Sipoze nou nan pak. Waw, m vrèman kontan, sa fè m plezi, cheri. E vre? Wi, m te manke sa anpil. Cheri, avan n sa, sa k pase menm? Kòman w ye menm? M anfòm, cheri, m anfòm. Waw. Ah, m p ap ba w manti, m gen yon sipriz pou ou, cheri. E vre? Wi, bebe. Sa k pase menm? Oh, rezidans lan konble, wi, cheri. Woy! Rezidans lan tonbe! Wi, bebe, sa w tande a, rezidans lan konble. Cheri, manman w regle tout bagay pou ou vre? Wi, tout bagay, cheri. Jan w te konnen, jan m te toujou di w la, bebe. Waw, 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 waw. Baby. Cheri, se konbyen mwa ou vle chache l? Monchè, sa p ap pran anpil tan non, bebe. Paske m p ap ka viv san ou bebe. Mèsi anpil, bebe pa m nan. Cheri, ou merite sa, bebe. Waw. Cheri, sa fè m renmen w pi plis. E m pral di w yon bagay ke m poko janm di okenn moun. Sa l ye menm? Se la sèl fanm k kanpe avè m. Waw. Sèl fanm. Waw. Sa fè m plezi, bebe. Mèsi, bebe. Mèsi, cheri. Ok, cheri. Oh, sa se pa Johnny, hein? Kèt, e pa kouzen m nan nan pak la, ban m fè rive ban m sa, va. Mèsi, cheri. Ou pa mèsi, Johnny. Wi, babe. Oh, kouzen. Sa ki la, kouzen? Sa k ap fèt, papa? Kòman sa ye? Sa lè la, bèl? Papa, non, sa va prezante menaj ou. E vrè menm? Oh, toujou konn chwazi menm, bèl bagay. Ma femme de ma vie. Mwen renmen sa. Ah, maestro. Mwen pou prezante m la bèl, mwen se Eber. Mwen se Gaël. Anchante. Mwen byen kontan rekonèt ou. Mwen menm tou. Se menaj kouzen m, pa vre? Wi. Mwen byen kontan, mwen kontan, m pa swete w fè yon bagay serye. Byen si, m ap fè yon bagay serye. Se sa? Wi. M ap kite machin nan nan men w tande, paske m p ap la. E vre kouzen? M p ap la, papa! Kilè la vre? Kiyès la ye, cheri? Pa di, pa di, pa di. M ap kite machin nan nan men w, papa. Tanpri. Pa fè brital avè l non. Sèl vye machin nan m gen, m ap kite l paske m p ap la, m pral ISA. Sa kouzen m pou ta ye vre papa. Ah monchè. Sa k pase menm kòman kiyès k ap antre? Ah madanm mwen vwa m konnen fanmi madanm mwen moun ki gen nan men yo papa. Ya ya ya. Yo rive nan bagay la mwen papa bagay serye. Madanm mwen pral ISA la depi wè l rive sou rezidans lan ale, li pa ka kite m atè. Rezidans wi. M ap marye anvan avè l tou, ou konprann? Pou m ka ale pi vit. Yo kouzen. M gon bagay pou m di w menn. Ann al fè ti pale nou. Eskize wi la bèl. Eskize wi. M ap vini. Ban m 2 minit silvouplè. Sa k genyen menm maestro? Monchè kouzen, ou konn se kouzen m ou ye? Ok. M pa ta renmen w pran nan cho. Ou pa ka ban m move konsèy tou non. Kouzen. Ok. Ou wè ti pitit sa? Se yon ti dam m rekonèt trè byen kouzen. Li pase 3 blòdè deja. Nèg yo te gen kay, yo te gen machin, nèg yo te marye. Konprann? Li fè nèg yo kraze maryaj yo. Vre? Li pran kay, nèg yo voye kay sou non l, machin sou non l, li pran tout bagay li kite nèg yo. Pou gade se ti machin ou an lè la baz, l ap file w pou l pran nan men w non patnè m. Ah, kouzen, m konnen. E m konnen w gen ti kòb sou kanè w pou w al kraze kanè w bay fanm sa menm. Ah, kouzen, m konnen w p ap pale manti, kouzen pa, pa. Kouzen, kouzen m ou ye, w panse m, kouzen m ou ye, w panse m ka trayi w? Non, paske m konnen Ayisyen pa renmen moun devlope. Ah, monchè kouzen, yo, bagay serye m ap di w la baz. Ou pap banm manti. Son ti dam m rekonèt trè byen. Ou pa wè depi m parèt la manzè fristre menn. Ou pap banm manti. Èske ou pa wè depi m parèt la manzè fristre? Non, mwen sa m wè manzè yon jan. Enben se sa baz, m rekonèt ou pa wè depi ou pa wè kijan m salye l. M pral tounen kote l la la papa. Depi se tout sa l di m ap kanpe dan di. Monchè baz, mwen m pa di w kite manzè bagay men sèlman fè pridan baz. Ok, m pral kote l la la, tout sa l di m ap di enhen, enhen. Enben ok kouzen. Ah bon ok. Mèsi anpil. Ebyen, kouzin. Dakò M ale. Dakò cheri. Dakò. Cheri, atansyon pou pa kraze bouda machin nan. Oh baby, sa ke te gen la cheri? Oh, sa pa m ap pale avè w vire tèt ou babe. Non m di w atansyon pou pa kraze bouda machin nan, paske bouda machin nan pa bon. Kote m gentan ka kraze bouda machin nan cheri? Non, pa pase, pase anpil, anpil, deyò a gen twòp pyèj, pa, atansyon, atansyon. Oh cheri. Apa kon fin pale ak kouzen w lan epi e move, sa k pase? E pa de kesyon move non, m di w atansyon ou pa kraze bouda machin nan. Pase m pa gen kòb pou m achte bouda lòt bagay. Oh oh, cheri. Konsa bagay yo ye la. Cheri eskize wi, m pap ka rete non pase m gen moun k ap tann mwen. Ban m, m pap ka rete. Baby! Ah bon m di w m pap ka rete, baby. M di w m pap ka rete. Oh oh! M di w m pap ka rete. Kote m pran la? Cheri! Ah m di w m pap ka rete. Son bagay m pa konprann wi. Pou jan m renmen ti nèg la, Depi lè l fin pale ak kouzen l lan, m pa konn sa kouzen l lan di l, li jis chanje. Sa fè m mal wi sa Dominique. E m tèlman renmen ti nèg la. Anfen. Enben, se lavi, men kisa m fè? M pa ka fòse l. M pa ka fòse l. Li jwenn yon rezidans nan pla men l konsa, l ap fè enteresan. Kite li. Kite m al bourik la non. Al rache kochon. Li jwenn yon rezidans nan pla men l konsa, l ap fè makak. Sa leve m. Sa cho wi menn. Yo, mwen ta jwenn rezidans konsa menn pou l kite l ale. Chè, men de tout fason, m pral wè sa m ka fè m wè si m ka pran rezidans lan aba. Sa, m pito jwe, pito jwe tout kou m ka jwe. Bonswa. Sa va? Mwen pèsiste pou kò, sa k pase? Kote Johnny? Se ou pou m ta mande. Bon, depi lè ou fin pale avèk Johnny an, m wè l fache kont mwen menm, m pa konn sa k pase. Kisa w te di l menm? Bon, pou m byen di w, men sa m di Johnny. Paske si se lè m fin pale ansanm a mesye a, misye tou vire, se pa mwen k koz. Men sa m di misye. Mwen a misye, nou te gen yon dizon. Se ke yon bagay li t ap voye pou matant mwen Ayiti. Epi, m di misye konsa ke demen m ap fè transfè a. Se ke m pa t ka di l sa devan w, paske se pa tout bagay ou sipoze tande. Kounye a la, m di misye pou l ban m kòb la, epi pou m ka voye bay matant mwen. Kounye a la, m pa konn sa k pase misye. Èske se yon lòt fi ki rele misye, ou di mwens, m pa konnen. Paske misye se yon nèg ki chaje fanm. Konn sa m vle di w la? M pa konn sa k pase, m pa konnen. Depi w wè l vire do konsa, konnen misye pa t renmen w tout bon vre. M pa kwè sa w di a. Ou pa kwè? M plis kwè se ou di l yon bagay. Paske nou menm Ayisyen, dèske ou tande ou li di l jwenn m jwenn rezidans, sa gentan gen, ou ka gentan gen yon hèn pou li. Non, non, non. Ou jis di l yon bagay pou l pa ret sou mwen. Paske nou menm Ayisyen nou pa renmen lè de moun ap viv. Pou pwojè m te gentan gen avèk li. Bon, ma belle, ban m di w byen, ban m di w byen. E poukisa w pa chwazi renmen yon moun ki renmen w pito? Sa k di w li pa renmen m? Se paske m konnen kiyès misye ye. Se paske m konnen misye se yon pwofitè l ye. Se pwofite l ap vin pwofite. Konprann? Men se kiyès ki renmen m nan? Bon, jisteman, moun ki renmen w lan, m panse ke depi jodi a menm, ou mèt fè analiz lan. Ou mèt kwè ke se mwen menm ki vrèman renmen w. Kisa? Ou pa wont ou di m ou renmen m? Bon ou byen konnen se ak kouzen w lan m ye epi kounye a w vin di m ou renmen m. Kòman? Enben cheri, m konnen a kouzen m. M ap epanye w de tout sa kouzen m yo vle fè w la. An ou fin fè m pèdi nèg mwen, kounye a w ap di m ou renmen m. Epi si w wè sa, se Johnny m vle wi. Ou wè l ale sou machin, kit jan l ye, jan l pa ye, fò m jwenn li pou m pale avè l pou m di se manti w ap fè, se koze w te bezwen vin koze avè m, se de rezidans lan w ye. Si w wè sa cheri ou p ap bon non. Kouzen m p ap kwè w. Li p ap kwè, epi si w wè sa l ap kwè m wi. Kit jan l ye, jan l pa ye, l ap kwè m. Enben ok. Enben n ap wè sa. N ap wè sa. Kèt mesye. Gad jan m blo tèt mwen menn. Se gad jan m al trayi nèg la. Nèg la bon kouzen m mesye. M al trayi nèg la. Men ou kwè m, ou kwè misye pa kwè nan ti dam nan. Kèt menn. Si misye kwè nan ti dam nan m cho wi. Paske misye ta ban m machin nan. E depi misye te rive lòt bò a m te bon. M pa t ap manke swag, m pa t ap manke lajan. Kèt mesye. Se, a, se ayisyen ki konsa vre men. M pa t sipoze fè nèg la sa non men. Kèt. Chè de tout fason, m ap eseye fon fason pou m epanye m. Pou m retire tèt mwen nan bagay sa. Dayè si l al di misye se koze m te fin koze ansanm avè l, e mwen m konn kijan m pral konvenk kouzen m nan pou m di manti. Se li menm ki vin di l renmen m depi lè m fin fè konesans ansanm avè l la. A, m pa kyè. M konnen kijan m pral blo yo. De tout fason, bon m ale menn, m al pa sot ti bagay nan tèt mwen.